anfòm pou nou. Donk, nou deja konn prensip la deja. E nou konnen kisa ki enspirasyon an, nou konn kisa enspirasyon fè deja. Donk, m panse ke nou pa bezwen pale plis de sa ankò paske m panse ke nou pwouve ase kisa ki enspirasyon e école de guitare. E bon, m panse ke nou ap kontinye avèk pwogram nan, akò de pasaj, epi pou sonnen yon lòt jan. E m panse sa ki primòdyal pou mwen, se fè nou konnen ke sa nou jwenn nan, bagay ki bon nou jwenn nan, se pataje l. Epi, pou nou kontinye travay ansanm avèk nou pou n avanse. Ok. Bon! Nou prale wi. E jan ke n di l avèk mizik sa. Se yon bèl mizik. E tit la se M vin adore w. Donk, pati sa yo, sa se yon pati, li gen lòt pati ankò, men n ap wè lòt pati a aprè. Ok, m pa t vle jwe tout, pou ke m oblije jwe l separeman, paske m pa t janm konnen se yon lòt pati li ye. Donk, se toujou se menm mizik la wi, men m pa jwe tout nèt. M vin jwe premye pati a, epi pou m pale nou enpe de sa pou nou ka rantre nan lòt pati. Ok, ann ale. Ok, ok, ok. Ok. Wi, ou wè pati sa yo. Chèche, wè pati sa yo. Senkyèm. Sizyèm. Katriyèm. Wè? Ok. Ann ale. Ok. Ann ale nan pati sa. E sa fè m t ap pale de aranjman avan yè. Donk, aranjman se yon bagay kote ke w ap wè chak moun ki aji nan kòmsi ki aranje nan nivo, w ap wè li bèl. Si se mwen, oubyen m gentan pa t aranje l konsa. Men fason aranje l la bèl tou. Se youn rezon pou m chwazi mizik kòmsi se pati adorasyon sa menm mwen pran. M te ka pran lòt adorasyon. Men sa vrèman enteresan. Ok, li vrèman bèl. Mwen renmen l anpil. Ou pa ka pa renmen l tou. Ou pa ka pa renmen l. An, kisa m fè la? Mwen vin adore w. Mwen vin met ajenou. Wè m fè? 1. Pou basis ki gen bas 4, 4 kòmsi. Ou fè 1. Paske se do dyèz mizik la ap jwe. Do dyèz, re dyèz, fa, fa dyèz, sòl dyèz, epi kisa ankò? La dyèz, do, do dyèz. Pou degre yo ki se premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm, setyèm, premye. Pou ki rezon? Paske m plis pale de degre, paske mwen menm an swa, m itilize degre anpil, se degre w ap wè menm nan aranjman, kòmsi m ap fè, e kòmsi pou lòt staff, kòmsi mizisyen m genyen, w ap wè se degre m toujou mete nan pwogresyon, ok? Nan pwogresyon m toujou mete degre, kòmsi m degre m toujou ekri. Ou konprann? M pa prèske ekri kòmsi langaj, kòmsi anglè m ta di, C, D, E, F, G, A, B, C, m pa itilize yo, ok? Mwen pa itilize yo, men pou otan ke gen moun, gen aranjè se yo, yo itilize, ok? Donk, nou pa, m pa m pa fin kòmsi aranje avèk yo. W ap wè m plis itilize ant gimè. Sa fè w wè, lè m montre w yon bagay, pa egzanp, lè m di do, aprè sa m di w m fin pale de pozisyon yo, epi mwen tou pale w de degre yo, paske se avè l m plis abitye. Ou konprann? M plis pratike, ou konprann? M plis pratike l. Paske toutan w pratike yon bagay, ou plis abitye avèk li. Ok, ann ale. Kisa m fè? M fè do, m fè do dyèz, m fè do dyèz. Ok, paske w konnen. Ok? Do, do dyèz. Ou wè? Do, do, do dyèz. Sa se gam nan menm, egzanp. Ok, ki se do, do dyèz. Ok? Nou prale, wi. Kisa nou fè? Ou konprann? Mwen vin adore w. Mwen vin met ajenou. Mwen vin di ke se ou ki Bondye. Ou wè, m fè, mwen vin adore w. M fè premye, ki se do dyèz. Dan, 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 an, an, an. Ou wè? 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 Do dyèz, re dyèz, epi sòl dyèz, ki se senkyèm, wè? Mwen vin adore w, mwen vin, wè? Wè, wè sa se pasaj m fè la tou. Ok? Se yon pasaj m fè tou. Ok, m fè 3, 6. Yon pasaj m fè. Olye m fè 6 lan, ou konprann, 1, mwen vin adore ou, mwen vin adore ou, mwen vin di ke se ou ki Bondye. Ok? W ap wè pasaj la, tonik yo, e konsa m fè l, m fè grenn nòt sèlman. W ap wè, w ap wè, m plis, w ap wè, m pa two fè tonik yo prèske, m fè pasaj trè lejè. Ok, m fè, mwen vin adore w, mwen vin adore, Wè? M fè, 1, 5, wè, 2, 5, 1, 3, 6. Ok, aprè, m te fè yon aranjman, m kòm te fè yon 7, epi m te fè 3, m fè 6. Ok, ok. N ap kontinye wè aranjman sa. Ok, sa m fè la. 3, 6, epi 5, 1, 4. E sa m fè. Pou pasaj la ki trè lejè. Ok? W ap wè. W ap wè. M ap tounen ale pou w ka wè. Paske, ou wè leson yo, sa yo trè sansib. Donk, m pa vle ap prese avèk yo. Wè. Premye, epi senkyèm, 3, 6, ok, 5, 1, 4, menm 4 ankò. Ou wè la? Se sa ki aranjman. W ap wè, li fè, ou merite tout lanmou. Epi, w wè la, epoutan gen aranjè, w ap wè, se kan t ap fè, merite tout lanmou. W ap wè, nan lòt akò de pasaj, kòmsi dezyèm pati, w ap wè, m plis travay, m plis fè, kòmsi, mwen vin adore w. Lè m fè lòt pasaj yo ki yon ti jan avanse yo, kisa m fè? M fè, mwen, ou wè m pa fè 4 la ankò, m chanje 4 epi m vin nan 1. Paske m konnen gen aranjè, w ap wè, souvan se 1 ap fè. W ap wè aranjè a fè 4. Ban m montre w sa m di la, m ap kite mizik la jwe pou w ka tande, konprann sa m di. Ann ale. Ok, ann ale. Premye. Senkyèm. Ok. Sizyèm. Epi 5, 4. M fè 5, 1, 4 mwen menm. Bas la fè 5, 4, m fè 5, 1, 4. Wè, m fè 4. Se sa k aranjman. Wè. Nan dezyèm, ou merite tout lanmou. W ap wè, se 1. Se 1, w ap wè. Anpil aranjè t ap fè. Menm mwen tou se 1 m t ap fè tou. Men nivo atis la aranje a, oh monchè sa bèl anpil, m renmen sa. Mwen renmen sa, se paske se sa ki gen nan aranjman. Moun nan fè yon bèl aranjman, donk ou renmen aranjman moun nan fè a, ou pratike l. Epi ou gentan nan nivo moun sa lontan wi. Ou gentan nan nivo moun sa lontan. Ok, ann ale, kisa nou fè la? W ap wè, w ap wè, lè m rive nan pati sa yo, kisa m fè? W ap wè, w ap wè m fè? M toujou kite 4 la. M toujou kite sou m 4. Paske se 4 la se sa fè. Ok, w ap wè? Nan plas 5, m t ap di sa deja, nou gen pou wè akò 3 son. E nou gen pou nou akò 3 son, ok, ki se triyad, ok, e kòman akò yo fòme, fòmasyon akò yo, e nou gen pou nou wè yo ansanm. Ok, epi, e pou ka wè kisa m ap di a. W ap wè, souvan, basis yo toujou fè sa. W ap wè nan plas 1, w ap wè l fè 3. Nan plas 5, li toujou fè setyèm. M toujou di sa. W ap wè menm jan m ap pran le swen pou m eksplike nou sa. W ap wè menm basis, elèv bas m genyen. M toujou di yo sa. Ok, paske depi w sou platfòm sa a, ou gentan se yon sèl avèk elèv mwen. Se menm metòd sa yo tou ke elèv mwen tou itilize. Ok? Ou gentan fè yon fanmi avèk enspirasyon. Donk, kisa l ye? Mwen menm, an swa, w ap wè, w ap wè basis la fè yon bagay. W ap wè, w ap wè m fè 5, basis la fè 7, lè m di senkyèm nan, basis la fè 7, m pral montre nou. Ok. Sa pral wè. Ok. Sa pral fè premye. Premye. Ok. Setyèm. Ou wè li grav anpil. Basis la se yon bas 5 kòd li gen nan men l. M pa bezwen wè l, se yon bas 5 kòd li gen nan men l. Yon bas 5 kòd li gen nan men l. Ou wè, li fè setyèm nan isi. Ou konnen se premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm, sizyèm, setyèm. Wè, pou oktav la, se sa l fè. Se premye kaz li vin jwe nan senkyèm kòd la, kòm setyèm nan. Ok? Se do ki vin setyèm. Se do ki vin setyèm. Ok? Paske se nan do djaz mizik la ap jwe. Ok. Kisa l? Ou pran nan plas 5, plas la fè 7. Ou wè fè 7, 7, 7 sa non? Non, ou pral fè sa. Ok? M pral montre nou. M pral montre nou. M te ka fè tout travay basis la fè a. Men, sa nou bezwen nou pa pran. Wè. Yeah. Wè. Ok. Wè, 4 ankò. Enben se sa m di a. Genyen basis ki t ap fè 1, gen gitaris yo t ap fè 1. Pyanis aranje a tou, moun ki t ap aranje a, li t ap fè 1. Konsa tou, si yo kòmsi w ap wè, se e konsa aranjman fèt. Ok, ann ale. Ann kontinye nan dezyèm pati a. M panse ke nou gentan konprann premye pati, m panse ke n ap konprann premye pati a. M panse n ap konprann premye pati a paske mwen eksplike l anpil. Ok, mwen eksplike premye pati a anpil. Nou pral antre nan dezyèm pati a. Oh God. Ok. Wè. Wè. Pati sa, kisa m fè? Mwen vin adore w, mwen vin egzalte w. W ap wè, w ap wè avan m fè 5. M toujou fè 2 pasaj pou 5, m fè 2 majè avan m fè senkyèm. W ap wè gitaris yo, pyanis yo konn fè sa anpil. W ap wè pyanis yo konn fè sa anpil. W ap wè nan anpil lòt mizisyen, lòt, kòmsi lòt nasyon tou, yo kòmsi yo toujou fè sa. W ap wè, w ap wè, w ap wè Ayisyen imite, kòmsi imite blan anpil. Itilize kòmsi teknik blan itilize a. Se sa. E sa ki rele aranjman, e sa m di. W ap wè, Donk, gen pyanis, ou wè avan l fè, gitaris avan l fè 5, li fè 2 majè avan. Ou wè l frape 2 majè a fèb anpil avan l monte sou 5 lan. Li fè senkyèm degre a, senkyèm nòt la. Ok, senkyèm nòt la, ou wè, li pran san, ou wè, l ap frape 2 majè a lejè. Li pa fè 2 minè, l ap fè 2 majè. Ok? L ap fè 2 majè avan ke nou wè, e li fè senkyèm nan. Se sa mwen fè la, wè. Mwen vin adore, mwen vin etaje. Wè, mwen vin da, da, de, da. Kisa m fè? Mwen vin Ok, ki se? Fa dyèz, sòl dyèz, do dyèz. Wè? Fa dyèz, wè? Sòl dyèz, do dyèz. Se sa m fè la. Ok? Mwen vin adore w. M fè? Eskize m fè? Ok, m fè? Fa, mi, re dyèz. Ok, m fè la dyèz, m fè la, m fè sòl dyèz. Ok, wè. Mwen vin adore w. Mwen vin pataje w. Wè, wè. Ki se si, e ki se la dyèz avan. La, sòl dyèz, epi, e se la dyèz, la, sòl dyèz. Se menm bagay yo. Ok. Ok, sa e pati ke m fè, e mwen fè, mwen itilize, wè, la, la ki se oktav la, se sa m fè la. W ap wè, pou m ka pwouve w ke sa se la li ye. Ok, paske nou poko fè gam kwomatik, se li ba nou poko fè. E nou gen basis nou konnen, depi m leve men m nan, y ap gentan wè sa m fè. Men gen moun tou ki pa konsa. Ok, w ap wè, sa se la, sa se oktav m fè la. W ap wè, w ap wè, yo gen menm son. Wè? Ok? Sa yo gen menm son. Ok, kisa l fè? Mwen m fè, mwen vin adore w. Mwen, wè, Ok, koute gen, mwen vin, epi 4, 5, 1, epi 3, 3 bemòl, 2, 5, 6, 6 bemòl, 5, 6, 6 bemòl, 5. Epi, Ki se, mwen vin adore w, mwen vin met ajenou. Wè, m fè. W ap wè m fè 1, 2, 5. Ki se do dyèz, re dyèz, epi mi. Wè. Wè. Ki se do dyèz, re, epi sòl e la dyèz. Ok, wè. Mwen vin adore w, mwen vin met ajenou. Mwen, eskize m. Wè. Do dyèz, re, epi sòl e la, epi la dyèz. Ou konprann? Se mwen vin depi 4, 5, 1, 3 bemòl, 2, 1. Ki se 5 dyèz, epi, ok, epi 3, 6. E sa m fè? Epi m fè, epi m fè re dyèz, sòl dyèz, do dyèz, fa dyèz. Ok, se nan do dyèz m ap jwe. Ok? E sa m fè? M fè 2, e se 2, 5, 1, 4. Ok. Pou ki rezon m fè 2, 5, 1, 4? Paske nan plas 6, 6 bemòl, aranjè yo, w ap wè tankou Maestro Duckens, kòm youn nan aranjè ki se yon, kòmsi, ki se yon lejann pou mwen, m renmen nivo l aranje, pa paske l se pwofesè m. Ou konprann, se pa pou di achte la pati. Maestro Duckens se yon maestro fò, byen ke l pa dakò pou m di l sa. Li pa dakò pou m di l sa, men se verite, se reyalite. Ok? Ou wè, ou wè, olye de 6, 6 bemòl 5, li fè 2, 5, 1 epi 4. Se sa m fè la. Ou wè, anpil aranjè tou ap fè sa tou. 2, 5, 1, 4. 2, 5, 1, 4. Ou wè, yo fè l. Ou wè, m fè 2, 1, 6, 2, 5, 1, 4. Ok? Ok, m ap jwe mizik la ankò pou n ka wè pati m ap di a. Ok. Eskize m. Wè. Wè, avan m fè 4, olye m fè 4 tan sou 6, paske se yon mizik, ki se yon mizik 4 tan li ye. Ok? Ki gen 4 5 4. Ok? E, ou wè, lè ke, avan m fè, pou m ta di, nan lavi. Wè, wè, 1, 2, 3, 4, 1, wè. Wè, se 1, 2, 3, 4, epi 1. Pou m fè katriyèm nan, wè sa m fè? Mwen fè, men, 6, 2, 5, 1, 4. Ok? Ok. Premye pati a. Ok. N ap kontinye. Ok, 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 sa m fè? Mwen vin adore. W ap wè, nan dezyèm pati, premye pati a m te fè 2, 5, 1, 4. Nan dezyèm pati a, w ap wè m fè 6, 6 bemòl, 5, 1, 4. Ok, w ap wè? Dezyèm pati a, w ap wè dezyèm pasaj la, w wè m pa fè menm bagay la ankò. Olye, e se sa m toujou ap di, evite monotòn. W ap wè, piske w konnen akò de pasaj 2, 5, 1, 4, pou rete la, 2, 5, 1, 4, 2, 5, 1, 4, 2, 5, 1, 4, mizisyen ki la yo, w ap wè, y ap yon ti jan deranje. Paske kisa l ye? Yo tande l twòp. Poutan gen lòt bagay ke w ka fè. E se nan enspirasyon m di w ap depi w vini, w ap jwenn tout sa. Paske se nan enspirasyon, se sa k pa manke isit. Ok. Aprè 2, 5, 1, 4 mwen, m fè 6, 6 bemòl, 5, epi 1, 4. E m ap tounen ankò pou. 4. Eskize m. 4, wè. Wè, 6 bemòl, 5, 1, 4. Se sa m di. Ok, w ap wè m fè 6, 6 bemòl, 5, 1, 4, ki se sòl diyèz, eskize m, la diyèz, la diyèz, la, sòl diyèz, sòl, eskize m, se la diyèz, la, sòl diyèz, do diyèz, epi fa, fa diyèz. Ok? Ok. M gentan pale nou de degre yo deja. N ap kontinye pou lòt pati ankò. 4 ankò. Ok. N ap fè sa ankò. Mwen vin adore w. Mwen vin etale. Pasaj pou 5. Epi 6. 1, 2. Ok. Ok, w ap wè kisa m fè la. Mwen vin a, toujou menm 4 la. M pa fè 1 non. M pa fè 1. Mwen vin adore w. Mwen vin met ajenou. M pa fè 1 non. M fè, se menm nivo aranjè fè a. M fè 4. M toujou rete sou prensip aranjè a. Wè, m fè 4. Mwen vin adore w. Fa dyèz. Mwen vin met ajenou. Mwen vin. Wè, ok. Nan pati sa, w ap wè m fè 4, ki se fa dyèz, epi la dyèz, si, do, epi M slide. Ok, epi sol dyèz, re dyèz. Ok, wè? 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 M slide. Wè? Sa a sol dyèz la. Re dyèz. Wè? Wè? Sa m konn sa ka yon ti kras bat moun, e men e basis ki manke ki manke hat yo. Men m konn gen basis depi wè li ap fè l. Li konn sa. Ok, se wè la dyèz, si, do, epi m slide. Wè? Epi, wè? Wè, la dyèz ankò. Wè, la dyèz, si, do, epi sol dyèz, sol dyèz. Ok, ki se oktav la, wè. Wè, se. Ok. Ki Bondye. Ok. Ok, wè. Ok, m fè. Mwen vin adore. Mwen vin adore. Premye, sa m eksplike a. Ok, ki se? Ok, 6, dyèz, 7. Ok. Epi, ki se 6, dyèz, 7, 5, 5. Ok? Ok? Se la dyèz, si slide. Epi, re. Ok, sol, sol dyèz, re, epi la dyèz, si, do, sol dyèz, sol dyèz. Ok. Apre sa, m fè. Ok, eskize mwen, eseye. Ou wè, m fè. M fin fè pasaj pou 5 la. M konnen m pral fè 6. Epi m fè. Ok, m fè. Re dyèz. Fa. Sol dyèz. Do dyèz. La dyèz. Pou sizyèm nan, wè. Se 2, 3, 5, 1, 6. A men wè. 2. Ok, wè. Ok. Ok, wè m fè? Ok, sa a se yon premye pati. M fè tou. 2, 1, 3, 5. Se la m te fè. 6, 6 bemòl ankò. 5. Ok? Ou wè? M fè. 2, 3, 5, epi? Ki se wè, slide. 3, 6, 6 bemòl, 5. Ok? Mwen fè re dyèz, m slide. Wè? Re dyèz epi fa. Wè? Wè? Ok? Sa e fa, epi fa. Wè? Fa, fa. Wè? Ok? Ou la? Epi? Ou wè? Fa ankò. Paske ou konnen re, mi, fa. Wè, wi. Epi, fa, la dyèz. M kite dwèt mwen sou fa toujou. Fa, la. Sol, sol dyèz. Wè? Ok, m te ka fè sa tou. Eseye m te ka fè? Ok, men dwèt an plas. Wè? Ok. Epi m fè. Wè? E se toujou menm bagay la, sa m te fè talè a. Epi. 2, 2 bemòl 1. Ok? Wi. 5, 5 bemòl 4, 5, 5 bemòl 4. Ok, se do dyèz, ré dyèz, ré, eskize m. Ré dyèz, ré, do dyèz, sòl dyèz, sòl, fa dyèz. Epi, sòl, e, sòl dyèz, sòl, fa dyèz. Se menm bagay la m fè la, ok? Hein? Ok? Ok, m pral jwe tout pati pou nou, pou n ka wè. M pap jwe pati ki senp la ankò. M ap fè pasaj m te fè egzakteman. Ok, ou prale? Wè. 3, 5, 5 dyèz, 3, 6, 2, 5, 1, 4. Epi, m kite 4 la ankò. Nan plas 5, setyèm. Wè. Eskize m, wè, wè. M fè 6. Oh, God, 6. Epi. Ok, ki se la dyèz, do, do, do dyèz, ré dyèz, fa, fa dyèz, sòl, la dyèz, do, do dyèz. Wè, la dyèz, do, do, do dyèz. Wè. Wè, 1, 2, 3, 4, 1. Ok, sa pasaj la wi. Ok, avan ke w al fè grenn nòt la, olye w fè 4 tan chita sou grenn nòt, ou gen plizyè lòt ti bagay ou ka fè. Ou konprann? Se 1, 2, 3, 4, 1. Ok? Ok, ki se 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. Katriyèm nan. Pou katriyèm. Ok, pasaj sa ye. Ok? Nou prale. Nou prale, nou prale, nou prale, nou prale, nou prale, n ap kontinye. E n ap kontinye. Ok, pati ankò. W ap wè? Avan m pral fè 1, w ap wè m fè 4, 3, m fè 6 si bemòl 5, 1, 4, m ta dwe fè 1, epi avan m fè 1, m fè 4, 3, 2, epi, epi, 5, epi 1. Se 4, 3, 2, 5, 1. Avan m fè 1. W ap wè, si aranje a se 4, 3, 2, 5, 1. Ok, paske yo fè sa anpil. Se yon lòt plas ki vrèman fasil. Ya, men, nèg fè sa anpil, men. Ok, w ap wè, avèk sa, w ap wè, nèg, bas yo itilize teknik sa anpil. Ok. Nan 4, 3, 2, 5, 1. Ok, w ap wè, m pa fè 1 ankò. Se 4 mwen fè, m fè 4, 3, 2, 5, epi 4 ankò. Ok, m tounen fè 4 ankò. Ok, se menm bagay la m fè. Ok. Ok, n ap kontinye, n ap kontinye. Ok, pou lòt pati a. Ok. Ok? 6. Epi 5. 6. Katriyèm. Katriyèm toujou. Epi. Ok, la bas la kòmanse jwe. Wè. 4. Wi, 5. 6. 4. Yon 4 ankò. Epi 6. 4. 4 ankò. 1. Wi. 5. Ok. Ok. Pa sa. Pa janm. Wè. Pa, 5, paske mwen pral fè 5, epi m fè. Konprann? Ok, pasaj pou 5. Aprè m fè 5, aprè m fè setyèm, e sa m fè la. Wè? Wè? M tou fè 3, m fè 6. Hein? Ok. Ok. Ebyen, ok, pati sa se konsa ke nou aranje pati sa. Donk, aprè, nou p ap rete pale anpil avèk ou. Donk, m panse ke sa k fèt yo, e konsyaman, e m panse w ap gentan wè tout reyalite, tout travay ke ou dwe fè. Paske li enpòtan pou travay anpil. Basis, li enpòtan pou travay anpil. Ok, paske depi w vin anba platfòm sa, si w pa ka travay, w ap ka rete. Dayè, si w pa gen teknik tou, ou p ap ka rete paske mwen avè moun k ap swiv platfòm enspirasyon, École de guitare. Depi w wè l ap travay, m di sa deja, nou poko nan yon mwa la. Nou poko gen yon mwa la non. E m ap prepare leson yo la. Ok, e poutan, leson ki sou platfòm nan la, li gen pase, kòm si m ta di, si m ap di la, si m gen 4 leson, si m ap di e chak semèn, se yon mwa wi, m ta di leson sa ta gen 6, 6, 8 e 2 mwa. Ok, paske gen pwofesè se 4 leson yo bay pou mwa. Ok, bon, ebyen kisa l ye kounya la? Sa vle di ke w ap wè videyo ou jwenn, videyo ou jwenn, li kòmsi w ap wè pandan 8 jou, ou gen jwenn pil videyo, w ap wè vandredi a m fè leson. M fè leson kilè ankò? Dimanch la m fè leson. Wi, m kwè m fè leson kilè ankò? Mèkredi a m fè leson. Ok? Genyen kantite, genyen, ou konprann? Nou chaje sa isit. Donk, gen posiblite pou avanse gras avèk enspirasyon. Onore lekòl la. Bay lekòl la enpòtans ke l merite. Ok? Premyeman ke nou konnen ke depi w fèk tonbe sou paj la, ou deja konn sa l ye deja. Pa gen de ni twa bagay pou fè, se toujou kòmante e toujou montre ke travay sa k ap fèt la, ou renmen l. Ou konprann? Donk, e m panse travay la kòmsi bon anpil. Mwen, m pa renmen wè, onètman, m pa janm renmen di moun abòne non. M pa renmen di l. Paske m espere ke, kòmsi n ap konprann lòske yon bagay bon, moun nan pa bezwen di nou abòne, moun nan pa bezwen sipòte nou, paske l bon. Ok, li bon. M konseye nou, rete, rete, rete. Epi fè travay la avanse. M remèsye chak grenn moun tou e k ap sipòte platfòm sa. Sa fè m fyè anpil. E si m ap pran kòmanse site non moun, m ka fè inèdtan ankò. Donk, m panse sa ki enpòtan, kontinye sipòte travay la. Epi fè lòt moun wè sa k gen isit nan enspirasyon. Paske pral gen bagay, nou poko antre nan konpa la. Nou poko nan konpa. Ou konprann? Gen seri de bèl mizik konpa, ou konprann? Bèl worship. Ou konprann? Mizik Benjamin yo. Bagay sa yo, gen bagay, gen bagay. Rete la. Ou konprann? N ap kontinye, e n ap kontinye ansanm. Donk, paske n ap toujou bay leson. Ok.